Antouka baz, m kite w pale avèk sè w tande men, petèt se li menm ki ka tande w frè m. M anndan tande bòf. Al degaje w papa. Ok mon frè. MJS pa, MBS pa jan de gason tankou yo ankò non. Ah monchè, bon, sè w la pa konn sa non. W ap bay bri. Fè makak tande. Tout bon ou nan men mèt yo. Ou gon nèg konsa nan men w, nèg la ou vire l agoch ou jwenn, ou vire l adwat ou jwenn li. Pela tande w menm, ou pa menm konn sa k ap pase nan men w wap Pela. Fè makak tande. Pela. Tonnè kraze de wè mwen p ap ba l on fanm. Paske MBS ba li, li pa t genyen deja? MBS sèvi. Li pa t genyen deja? MBS sèvi. Èske li pa t genyen deja? Yè swa m t ap dòmi grangou, Bondye k fè l te vin lakay la yè swa. Yè m pète on spaghetti. Jan ou visye menm gade men. Gad pòch ou. E figi w li ye? Kolo pran l. E figi w li ye? Kolo pran l. Manmzèl e figi w li ye baz. Sot lakay mwen. E pòm ou li ye baz. Ou visye. Sot lakay mwen afè m. Ou visye. E pou sa w ap pran pou li a? Li ba w pòm, li ba w fig. E kat li te m bay m bèz de m pran de. De fig m ba l youn m pran youn. Ey, bon m di w bagay jalouzi sa fò w kite l wi. Kot swa Eritye nan grann ou la? E tonnè kraze m m di w sa, wè grann ou fè vi l pou kont li detanzantan l gon nè. Li fin fon move granmoun ki pale anpil, wap fon granmoun konsa. Wè si misye kite w pa yon nèg, ou wè pa vin pran vin pran mete bò kote. Sa wap di la? Fè makak kenbe. Sa wap di a pa menm rive avèk sa kap pase la non. Sa kap pase? Mwen m konn MBS, MBS yon bon nèg li ye wi. Pap okipe w tande. Bon, nan frijidè w sot pran bagay sa yo visye. E wè, e wè, si w bezwen w mèt di m ba ou yo wi. Bon e pou mwen yo, e pa nan frijidè w gentan pran yo la? Genlè w pa fè manje. Ki manje? Bon, ou gentan pran bagay ou. Ou gentan pran bagay ou pou manje deja, m pral ba w manje ankò. Ou pa fè bon ti diri. M pa fè manje, m pa fè. Ou pa fè bon ti diri a dyon dyon. M pa fè manje jodi a. Bon ti diri a dyon dyon. Bon ti lazanya ou te fè semèn dènyè a. Ou ta manje? Ban m di w yon pawòl talè. Men telefòn misye ap sone genlè kèk fanm ki rele l. Kounya tèt mwen bezwen pran van la wi. Sekretè a. Bon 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 son. E sekretè a. Kòman sekretè a banm di w. Ey mwen menm fò m ye deja. Misye mawon li ye, misye ka ale mwen m ap toujou la. Lè manje a fèt, nenpòt jan sa ye, pi gwo bout poul la sipoze pou mwen. Ou pap kite visye non. M pa visye. Fò w chanje tande baz. M ap fè devwa m. Ou visye twòp. Genlè pa genyen ba. Pa gen anyen, sa w pran an li kont, pa gen ankò. Pa gen manje epi nou vin fè m vin ret lakay nou la. Pa gen ankò. M ale. Pa gen ankò. Ah bebe, ou konnen mwen renmen w anpil cheri. Mwen menm tou ou konnen m renmen w. M pap ba w manti cheri, depi lè m rankontre w la, vi vagabondaj la m kite l kounya bebe. Se sa m di w la. Franchman, m pa t ka tann pou w te antre nan vi m ankò. Men, tan w fè m soufri tou. E pa vre. E pa vre? Cheri, ou konnen m prè m fè nenpòt bagay pou ou. Nenpòt sakrifis li te ye a. Vrèman? Yeah, baby. Paske ban m di w yon bagay, m tèlman renmen w, franchman, menm papa m, m prè pou m detwi l pou ou. Paske m santi san ou menm, m pap gen vi. Ou wè sa m di w la, vi m pap, e ou menm ki konble vi m, cheri. Mèsi pou tout pawòl sa, men ou konnen m renmen w tou. Men pou konbyen tan ou renmen m menm cheri? Pou toutan. Pou toutan wi. Sa vle di ou pwomèt mwen ke w ap toujou la ansanm avè m. Wi. Maladi, lanmò, menm aprè lanmò tou? Tout bagay nèt. Manti wi. Bon m di w yon bagay cheri, wè fi yo toujou di konsa, cheri jiska lanmò m renmen w, menm aprè w fin mouri m ap toujou renmen w. Yo t fè yon ti rèv sèlman, yo twò nan rèv la mezanmi. Lonbrik pouri, se sela. Konsa yo jwe gason yo cheri lè yo wè yo nan dòmi epi w tou ap di yo wi. Cheri, m ap la avè w pou letan e letènite. Men e pa vre cheri. Men de tout fason, m sa mwen menm, m renmen w anpil bebe, tanpri cheri. M ta swete ke mwen menm avè w, nou ret fè vi nou ansanm, pou anyen pa chanje nou. Men sa m di w lan, M pwomèt ou sa, papi. Bebe, m gon zanmi m tou pou m montre w wi. E vre? Yeah, misye rele AMK. Misye bon patnè m li. Li menm sèlman m gen kòm zanmi. Ou wè sa m di w lan? Mwen menm a misye nou fè anpil vagabon ansanm cheri. M pap ba w manti. Ou se, pou mwen se yon anj ou ye, ou vin sou chemen m jis pou chanje m. Paske m fè anpil bagay ki pa bon. Paske tankou fi, m pran fi tankou, e jan w wè moun ap bwè dlo e konsa m fè l. Ou wè sa m di w lan? Epi, prensip pa m nan se alimèt mwen ye. Depi w wè m fin pase yon fi, li pap pase ankò cheri. Men depi lè m fin rankontre w, m tèlman renmen w, m tèlman vle viv ansanm avè w cheri. So m pa ka tann ankò pou nou viv ansanm, pou nou marye bebe, pou nou fè yon de timoun. Sa w wè? NBS! What's up? M pa rete non. Oh freo ou gentan ale menn. Ah m ale. Ah monchè menn. Nou pran, nou pran. Kòman ou konkli ak sista menn? M ale. Vin mete ti pen an la mwen papa. Kite nèg la nan bagay la non. M ale tande. Bye bye m pa regrèt ou depi sa ou fè m fè la. Ey, rezoud pwoblèm nou tande. Fè makak tande. Fè makak tande. Pa enbè. Pa enbè. Èske ou gen sik bagay sa ou menm? Ou gen men lèt. Ou ka pran sa menm. Pa lèt. Achte l pou madanm nan, li pa. Piga nou ko fè timoun non, si nou fè timoun li pap nan avantaj mwen. Lè m vin la m pap jwenn anyen. Antouka men, M ale tande. M pa regrèt ou. M tap vin met lapè pou granmesi. On lapè isi. M gen kòn, m gen lèt. M gen bagay, m pral byen pase. Ti kòm sa m bay mennaj mwen papa. Bon bagay nèg la ap pran la e fo nèg la e ou ap fè tout bri sa yo. Oh. Konn Papi G wi mwen menm. Pa konn Papi G. Bon NBS. Nou pa menm nan kont menm pou leve w soti ou dòmi deyò. Ou wè jou swa sa ou te vrèman depase lèbòn. Kisa m te di w ki te egzajere? Ou vin jwenn. Kite dosye sa, m pap tounen sou dosye sa ankò. Non, ou dòmi deyò. Dòmi deyò, Bondye fè Ou dòmi deyò kite m dòmi pou kont mwen adan kay la. Bondye fè kay pwòp fò m al dòmi. Bon si m te gen yon bagay nan kay la. E pa sa m di non, Bondye fè se kay pwòp fò m al dòmi, e pa kay fi m al dòmi. Jan w panse l la. Ou pa pran lanmou ankò non. Ou pap pran lanmou, m pap pran lanmou tou ankò. Ou pa pral travay jodi a non menn. Oh, nan lè sa ou panse m pral travay? Jounen e pou mwen. M chwazi ba ou. Ou chwazi ban mwen. Men kisa w te vle m fè la? E mwen k di w sa wi. Ou te ka ale tou. Ok, ok, m ba ou l. Li pou ou. Tout timoun ou yo pa rele w wi. Se sekretè w la pa rele w jodi a. Non, lè yo rele m, sa w konnen, m ap just pran telefòn nan m ba ou l epi pou w pale. Epi si se sekretè a, w a pale avèk li, si se yon lòt moun, w a pase m li. Men cheri m pap baw manti nou fè anpil bagay ansanm mwen renmen sa mesye nou fè anpil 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 bagay ansanm men misye son mesye malgre li tou men sil diw li marye ou konprann misye pi vagabon ke mwen toujou menm cheri men bebe ou pa janm dim anyen kisa w vle depi lèm antre nan viw lan eske m konble vid ou yo cheri ou pa janm dim anyen menm manmi. Depi lè w antre nan vi m baby ou chanje vi m ou se sèl nèg m renmen anpil. E m pwomèt ou m pap janm twonpe w. E m swete pou m fè tout vi m avè w. M renmen w anpil, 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 anpil. Cheri, mwen menm e pa renmen m renmen w ankò. Wè, m pa wè ki mo pou m ta anplwaye nan plas renmen an, jis pou m montre w. Mwen menm m vle adore w. Paske pou mwen se yon anj ou ye cheri. Ou konprann mwen? Se yon anj ou ye. E pou pitit mwen, m ap fè avè w, m ta renmen l yon ti fi. E fò l ta sanble avè w. Si l pa sanble avè w, m p ap rekonèt li non. Wi, m p ap rekonèt li. Yon ti fi pou li, fò l sanble avè m. Tande love. Dakò. I love you. Kèt menn, dosye sa banm pwoblèm anpil menn. Banm wè si Fabiola te ka edem sou dosye sa menn. Pop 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 pop. Kèt, m pa ka jwenn Fabiola pou sa. Kèt. Pop pop pom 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 pom. Oh, MBS. Hello. Ah, ok. Ou anfòm? M byen. Ok. Ban m di w, dosye w te pote ban mwen an nan travay la, ou ka ban m yon ti eksplikasyon tou senp sou li, paske m ap gade l la, m wè l yon ti jan konplike, paske m ta sipoze travay sou dosye sa, pou m ta remèt li mèkredi si Dye vle. Wi. Oh, ok, dosye mesye Jacques la. Fòk nou ta fè sa rapid wi, paske li ba nou 20 milyon dola pou nou ba l dosye a bonè. Ahan. Konbyen, talè, talè. Konbyen? 20 milyon dola, ok. Talè, talè. Ok. Waw, tèt chaje. Bon, m pa konnen, sa pral depan si tout fwa ke m poko fini dosye an, m panse ke jan ou di dosye a m sipoze ba li pli vit ke posib. Ok, m ap vini yon ti jan pi bonè yon fason pou nou kapab travay sou li, ok? Dakò. Ja. Ok. M ap tann ou. Bon, m ti jan fatige. N a pale demen. Plis nan biwo a, ok? Dakò. Mwen menm tou wi. Ebyen ok. Tèt chaje. Oh Jezi janm renmen nèg sa. M ap fou. Oh Jezi. Jodi a ou fè m fè inèdtan la. Yo, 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 MK, sa k gen piti? Baz, bagay yo bèl nan menm wi papa. Santi sa wi. Ou santi sa menn? Oh, inèdtan m fè m ap tann ou la wi. Monchè m ta madanm mwen baz. Sa k pase? M di w sa deja brother. M gen madanm frè m. Men m poko marye non papa. Trè to m ap fè sa. Yo chanje wi men. Ah monchè m oblije. Kòmsi on fanm ki fè w fè m fè inèdtan la. Ou wè koulè mayo blan m mete? M gen moun ki pou lave mwen tou monchè. Felisitasyon frè m. Sa k gen menm papa? Sa k gen baz? Pale avè m non menn. Ou sou kou la menn? Kès w ap tann la? Kèk grenn m ap pran ki pou ta pase bò isi an baz. Ou konnen mwen m pa pote lakay mwen bonè. Yow! Monchè tout bagay chanje mwen papa. Mwen di w sa deja frè m. M gen madanm kounya mwen m pral viv yon lòt jan wi. Mwen di w kite mòd vi sa frè m. Ou pa vle mwen m ap kite l. M kite. Mwen menm avè w kiyès ki pi mal? Monchè, yè m te ka pi mal pase w men jodi an la patnè pa m mwen m chanje. Ou pi mal wi. E chak jou ou di m w ap chanje wi. Baz ou pi mal wi. Ou pi mal wi. Ou gen madanm, mwen m potko janm gen madanm. Men kounya m gon mennaj, m gentan vle chanje. Ou ka fin di m w ap chanje jodi a la epi demen se w menm jan. E vre? Ki gen biyay ankò? Non m chanje patnè m. Sa k pase? M gaspiye tan m twòp brother. Kòmsi fanm sa li kòman l ye menm? Ou wè fanm sa patnè m. Fanm nan tankou yon anj menn. Brother wè si w wè fanm sa ou pap pa renmen l. Men sof ke m gentan konnen ou konnen pou mwen l ye, ou pa pral la. Wè sa m di w la? Ou konnen m pa nan bagay pa w m pa ladan l. Se si w bon mwen. Si w bon mwen m ok. Non, non, sa pa gen bagay ladan l. Sa e madanm mwen monchè. W ap byen pase jiska prezan wi. Ah, sa e madanm mwen monchè, pa gen bagay konsa. Fè m fè inèdtan la, inèdtan w fè m fè la. A fanm nan m te ye la papa. Baz se paske m ba w anpil respè patnè m ou ye ki fè m vin bò kote w la. Dayè m te sipoze avè l toujou la menn. Nou pral lakay manzè wi. Nou pral lakay li pita. Men sof ke baz, m gon bagay m vle fè menn. Paske tout ex yo menn, tout ansyen fanm m te genyen yo menn avèk sat la yo menn, m vle met tout atè. Se sa m di w la menn. M vle met tout atè pou m ka chanje vi m. Ou ap gen kè a vre baz? Paske m ap fè l. Paske ou wè mwen menm, ou wè lè m antre lakay mwen, telefòn pa m sipoze nan men madanm mwen. Telefòn pa m nan ap gen kòd wi. Li pap gen kòd pou madanm mwen brother. Paske kòd la madanm mwen ap konnen. Fò ta, mwen kwè pou m ta wè w ta chanje fò w ta tou antre legliz tou. Baz, enben sa w di la. M ap fè yon tèt maryaj wi frè m. Ki fanm sa ki di w je t'aime ou di l je t'aime tou a? Sa k pase la Kiara? Ki fanm sa? Ki fanm ki di w je t'aime ou di l je t'aime tou a? Ou di l ou renmen l tou? Wi fanm nan di w je t'aime ou di l ou renmen l tou. Oh enben e nan telefòn sa w ye menm? E lè w ladan l ou rete E kounya m sot ap tande w di l la wi. Ou pa t konn si m te kanpe la m t ap gade w? Ou pa t konn si m te kanpe la? M tou retire m wi Kiara. Kòman pou m retire men m nan? Ou pa lè m ap pale avè w reponn mwen. Epi tou di m ou pa sekretè a. Ou te di fanm je t'aime la? Wi oh bon l di w je t'aime ou di w menm tou. Ah e sa w tande m di la? E sa w di m tande l. Le fait ke m di mwen menm tou se je t'aime m di. M tande l, mwen tande l, mwen tande l. Epi w di m ou pa fanm nan, Lè e pa Fa kounye a e je t'aime. Kilè w ap retire men nan estomak mwen la? M p ap retire l, di m ki moun. Sa w vle m di w la? Bon, ou te kwè w gentan gen verite a deja. Di m kiyès. NBS, w ap twonpe m avèk sekretè w la? Se foute ti m. Pa pouse m. Yon baz wè fanm sa patnè, depi se bagay m ap chèche kay yon fi menn li gen tout lakay li. Ebyen madanm mwen gen tout tou wi baz. Frè, tande m, fanm nan bèl, li gen stil, li konn fè manje, li konn lave, m pa bezwen di w li konn lave, li t lave mayo sa mwen. Pwoblèm m gen a madanm mwen, e pa kòmsi, e pa bon mwen, li bon, li gen li pa gen tout sa w ap di yo la non. Fanm nan kòmsi anfème m, kòmsi depi m antre lakay, tou ret lakay. Frè, ban m di w yon bagay. Èske w ka pran yon boul dyaman ou lage l nan lari pou nenpòt moun ramase l? Brother, mwen, m ap chanje wi baz, men pa kounye a. Baz, wè madanm ou konsidere w tankou yon boul dyaman, menm jan mwen menm madanm pa m nan se yon dyaman li ye pou mwen. Dyaman pa jwenn atè non, brother. Lamoral w ap vin fè m la? Non, e pa lamoral, brother. Fò w chanje, man. Fò w chanje. Fò w chanje, brother. Bout pwogram n ap fè, baz. Wè sa m di w la? Anndan, m p ap gen moun, ou p ap gen moun. Ok, ok. M ap di madanm mwen m pral travay, se yon fwa. Yon fwa li ye monchè, ki bagay sa? Yon fwa li ye ki m pral fè konnen. Ok, m ap di fanm, m pa ka, m pral travay yon fwa. Baz, jan m di w la menm, tout moun ap pase. Epi nou tou klotire bagay sa. Men m pa konn pou ou, men mwen m ap tou klotire bagay konsa mwen menm, m lave men m nan bagay sa yo baz. M priye Bondye ou evite yon 3 nouvo. M ap tou pran yo yon fwa. Ah, m te di madanm mwen nan 30 minit m ap tounen kote li frè m. Men l gentan 40 wi frè m. Genlè w chanje tout bon vre. Oh oh bon m di w. Baz, kote w ap ye pita pou m pase pran w menn? Pandan m ap fè yon inèdtan la, m ap swiv kòman liy nan ye. Aprè sa, n ap pale. Baz, mwen pa jwenn madanm mwen papa. Brother one love, tande men. M ap rele w tande men. Yes. Vagabon. W ap kite. Wè misye ta chanje vre. Ki dosye sa la ye? Kè mwen ta kase la wi. Cheri, sa ki la? Cheri, pa di m ou toujou fache pou tout pou bagay la non. Kòman pou m pa fache an? Ou menm li ta fè w byen? Yon bagay pase depi dat. Imajine w, lè n ap demenaje nan lòt kay lan, ou pa pale ansanm avè m, ou pa di m anyen. Ou pa renmen kay la cheri? Se vre ou menm renmen kay la, kay la vrèman bèl, epi mwen chanje mèb yo tout te gen sipriz sa pou te fè. Men m dwe fache, kiyès fanm k ap konn pran nèg nan men l, li konnen l renmen l anpil l ap kite pou lòt lougawou deyò pran l. Kòmsi w ap fè tout vi w ap ou konsa? E pa sa, lè m wè w chanje an, m ap chanje ansanm avè w. Men cheri m chanje m. Kote w chanje an? Tout lasent jounen telefòn ou ap rele w gon valè lougawou k ap plede rele w kounye a w vin di m ou chanje. Cheri w vle m ba w verite a wi? Ban m verite a non. Nan bouch ou gen verite k sòti. Cheri ekoute. Menm ekoute ou di m nan l pa verite. Tande cheri. Ou sonje jou lè n te nan bar lan? Vrèman. Sa m pap janm ka bliye. Tande cheri, se yon dam ki te rele m. Dam sa a, se yon ex li ye. Konbyen ex ou gen ou menm? Tande cheri, ekoute. Cheri, ban m di w yon bagay cheri. Depi o debi lè nou te renmen m te di w sa. Kòman, talè, kòman ex sa fè gen nimewo telefòn ou? Ok, m pral pot dosye a ale men m pa trayi ti chemiz ki sou mesye a maten an non. Kote l loje li? Madanm ni k achte l pou li. M pa rayi l ditou, l vrèman bo maten an. M pral sou do pye l talè. M pral pot sa pou li. Ok. Mesye NBS. Madam Faby. Dosye Mesye Jacques la prè. Ah bon. Ouvri. vrèman bo wi maten. Mèsi, ou menm tou. Mèsi. Aprè sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. M wè sa. Se m gon dosye m tèlman ap travay sou li la bon. Dosye Jacques la vrèman enpòtan fò w ba li rapid. Kilè konsa m ta sipoze fini? Paske m gon kliyan k ap vini rele m maten an, m te gentan di l swa pi ta pou m ta sipoze fini avèk travay li a. Sa vle di m panse ke. Mesye Jacques pa ba w yon dènye lè? Wi l ban mwen lè wi. Kilè l ba w? Sa vle di fò ta ba li pi ta mardi. Antouka, e travay n ap travay. N ap mete plis fòs nou egzakteman pou nou. Dakò. Men an atandan, mwen si m ka gentan fini avèk dosye sa la. Enben ok. Dakò cheri. Degaje w, bay li. Woy! Fabi, anfòm? Sa va, sa va, sa va. Ah bon, ok. M di w wè moun sa se yon ex li te ye. Konbyen ex ou gen ou menm? Cheri, m te kwè m pale ansanm avè w deja. Bagay sa yo nou jere yo. Nou jere yo lontan. Depi lè nou pa t menm ko marye nou te jere tout bagay sa yo. Nou te jere tout bagay sa yo men m pa t konnen ex Rose sa m pa t konnen li te nan lis ex ou yo non. Cheri, w ap tande m? M ap tande w wi. Tout ex ka toujou gen nimewo telefòn men menm. Kòman? Ki bagay sa? Poutan yon moun pou toujou nan pale ansanm avè l la. Si l te bon pou ou, ou ta ret ansanm avè l. Kòman w fè toujou nan pale ansanm avè l la? Epi moun nan ap rele w nan telefòn ou. Ou pa ban m chans pou m di w sa k pase a. Ou pa bezwen sa aranje antre nou? M bezwen sa aranje antre nou, men youn nan sa w pa di m yo la pa verite. M gentan konnen pa verite. Oh, li gentan 4 è. Bon, m al nan biwo mesye Ernest la. M al fè yon dènye aksyon. Ok, m pral gade si kilòt sa pap kraze fwaye. Pou m wè si m pap gen nèg sa. Ok. Mesye MBS. Madam Faby. M prale, lè a rive. Ah bon, byen. Pa gen pwoblèm. Antouka, n ap wè si Dye vle. Wi. Dakò. Bon weekend. Antouka. Salye madam nan pou mwen. Ke m anpil. Antouka, n ap wè si Dye vle. Ok. Men sa w, poukisa w se di konsa non? Oh, w ap manke m pou weekend nan? Ah bon. Nou pase yon bon semèn. Antouka, m swete w bon vwayaj rive lakay ou an byen. Dakò. Tchaw. Tchaw. Ya, m pral ale, m pap rete. Ok. Dakò. Lè a rive la, dosye sa, fò m ta mete l la, fò m vini avèk li. Bon. Ah, m met sa m kite l la. Antouka. Se pa verite m pa wè kòmsi rezon pou m jere cheri. Ya. Men w fè tout vi w konsa kòmsi w ap gade m nan kay la se kòmsi se yon ekoni oubyen se zanmi nou ye konsa w ap viv. Konsa n ap fè tout vi nou. Cheri, pale avè m. Wi. Pale m ap tande w. Ok. Cheri, m pwomèt ou m ap bon m ap chanje nimewo telefòn. M ap chanje nimewo telefòn pou m Dam nan ki rele Rose la swadizan. Si w wè sa w pap chanje nimewo telefòn non. Men cheri pou m ka ret. Non, w ap kite menm nimewo w gen an. Lè yo rele w di yo gen madanm ou ki twò konnen cheri. Kòman yo konnen an? Si yo te konnen w te gen madanm ou l ap ede rele w nan telefòn. E moun nan rele w premye fwa l pa jwenn ou, l retounen rele w ankò. Baby! Baby! M la wi cheri. Sorry. Kòman w ye cheri? M byen ou menm kòman w ye? Anfòm wi. Kòman w pase jounen w? Bon ou konnen anpil fatig epi mwen nan anpil chalè. M pa konn sa k pase menm. Jodi a m pa konprann menm non fè bèl chalè wi man. Kòman jounen w te ye? Byen cheri e pou w? Apa sa cheri m genlè lou. Pa okipe w banm leve. Non ou ka chita pa fè sa non ou ka chita. Banm leve m pap okipe w. Dat wap pote m wap vin di sa. Ah cheri m jis fè sa pou blag. Apre sa menm. Ou bèl wi jodi sa. Merci chérie. Ou manje baby? Ou ka imajine w kòman mwen non Kiara. M konn sa, cheri. Men ou menm ou pa kwè m. M kwè w, baby, men dèfwa ou stupid. A chak fwa ke m panse m pral fè yon bon ti moman lanmou ansanm avèk ou, nou pral pataje yon bèl ide, epi se lè sa ou pete yon zen ansanm avèk mwen ki pa menm gen okenn rapò. Fwa sa, bagay sa yo konn fè m panse yon ti jan mal de ou nan sans kòmsi ou se yon moun kòmsi yon moun ki gen dyab nan tèt ou, kòmsi ki pa ne pou ou erez nan yon relasyon, bagay sa yo. Pase m toujou aprann, m toujou met nan tèt mwen, diskisyon an chak jou sa pa itil nou anyen. E konsa w konsevwa l beni. M pa gen rezon m lè m fè diskisyon yo? Men m pa di w pa gen rezon, men petèt fòk ou gen yon agiman, men pou ki rezon ki koz w ap fè diskisyon sa yo, ok. Si se yon pwoblèm ki gen pou nou chache rezoud sa, men a chak fwa w toujou ap fè pil pwoblèm sa, ou pa janm jwenn yon solisyon. Si l konnen w te gen madanm, petèt li te ka konn a madanm ou ki fè w pa pran apèl lan. M pwomèt ou sa pap janm repwodui. Dakò cheri? Dayè ou se madanm mwen cheri, m pa kwè m pral, m pa kwè m pa kwè m pral ba w pwoblèm pou w whatever lòt fanm. M pwomèt ou ke sa pap janm, janm, janm repwodui ankò. Ya? M ap fè sa ankò, m pa pwomèt. M pa kwè cheri. Ya? Mwen byen pran panse. Ok. Kounya la ou gentan ou tap sòti. Cheri, èske m ka ret nan kay la? Kote ou pral la kounya? M gen randevou avèk yon patnè m la m ap. Gon randevou yon patnè w lè wap vini se kounya wap vin di pandan wap sòti an e kounya wap vin di m gon randevou ak patnè w depi maten Cheri ou tèlman fache. M tèlman fache la, m fache toujou. M fache toujou, ou ka di m ou pral kot patnè w lan kounya men depi maten m te nan kay la la ou te ka di manman chyèn m pral kot yon patnè m jodi an wi. Si w te ban m valè nan kay la. Pa sòti ankò ou pa vle m sòti? Non, m granmoun wi. M pwomèt ou, pou m vini sa a, wi. Wè cheri. Baby. Kisa? Pa vle fè? Cheri, m panse ke depi lè ke m te chwazi di ke fòk m marye ansanm avèk ou, depi lè m te chwazi ba w bag lan, sa k te rele espri vakabon an, m te tou deside mete l yon kote. Pou m chwazi viv avèk ou sèl, ok. Bon poko. E pa e koze w ap rekoze ansanm avè m la? Men kanmenm m panse ke fòk m toujou ap fè pratik ansanm avèk ou pou w toujou gen konfyans nan mwen menm jan ke depi lè m t ap koze ansanm avèk ou an, pa vre? Baby kite bagay sa yo tande. Al chanje w pito la fè w pi byen. Ban m fout ti benyen tande. Dakò chè. Ey! Stop!